Bonjour, bonsoir tout moun e byenvni sou Media Pam TV Update. Non pa m se Dave, se toujou yon plezi a chak fwa n gen opòtinite pou n fè yon ti pale ak ou. Donk, nan ti pale n maten an, nou pral analize avèk ou sitiyasyon tansyon k ap ogmante chak jou pi plis antre Washington e Teheran, espesyalman nan zòn Venezuela. Nou konnen, tankou n konnen, sitiyasyon Teheran avèk Washington pa janm a bon pwen. Espesyalman sa k te pral agrave sitiyasyon sa a, se depi aprè lanmò jeneral lame iranyen ki se Soleimani an janvye nan peyi Irak, yon sitiyasyon ki te deja pa t a bon pwen vin agrave pi plis. Sèt fwa si, se akoz Venezuela ap fè fas a yon kriz kote li pa gen gaz pou l fonksyone, nou konn sa sa vle di, Venezuela pa gen gaz pou l fonksyone. Donk, Iran nan relasyon komèsyal ke l gen avèk Venezuela deside pou l pot gaz vin vann Venezuela. Men, yon lòt kote, nou konnen gen gwo bout tonton peyi sa k rele Etazini ki gen sanksyon ekonomik ke l depoze ni sou Iran ni avèk Venezuela ta anpeche bagay sa rive. Donk nou vini pou n analize sitiyasyon sa avè w e kòman Venezuela fè tonbe nan yon sitiyasyon konsa, yon peyi tankou jan n konnen l ki se yon gran pwodiktè de petwòl, men jounen jodi a l rive l nan sitiyasyon kote l pa gen gaz pou fonksyone. Donk, si w rejwenn nou pou la premye fwa sou chanèl YouTube sa ki se Media Pam TV Update e abòne e konsa w pap janm rate youn nan pwochèn videyo nou yo. Ret la pa ale, nou pral eksplike w kijan sitiyasyon tansyon sa ye antre Teheran e Washington, kote osant nou jwenn peyi Venezuela. Medam e mesye, ret la pa ale, n ap vin eksplike w. De retour après la pause, mesdames et messieurs, tankou n te di l, nou pral analize sitiyasyon tansyon ki egziste antre Teheran e Washington, espesyalman nan zòn Amerik lan la, kote Venezuela o sant de tansyon sa. Tankou jan n te di l, peyi Venezuela depi kèk tan ap fè fas ak yon kriz petwolye e se ta youn nan faktè ki ogmante tansyon ki te deja egziste antre Washington e Teheran. Tansyon sa yo nou konnen ki te vin ogmante an janvye aprè lè Jeneral Soleimani, jeneral lame iranyen an te mouri nan peyi Irak, kote yon dwòn ameriken te tiye mesye sa. E kèk tan aprè, Iran kapab bay yon repons pwopòsyonèl oubyen kwazi pwopòsyonèl, si n te ka di l konsa, avèk sa k t ap pase a. Men jounen jodi an, se nan Amerik di Sid lan la kote Venezuela fè fas a yon kriz kote l pa gen gaz pou l fonksyone e Iran ki se patenè komèsyal Venezuela deside pot gaz vann li e Etazini ap tire pye. Men nan ki nivo peyi Venezuela tonbe jounen jodi an, medam e mesye? Yon peyi ki fè pati OPEP e ki se youn nan fondatè estrikti sa a, jounen jodi an pa gen petwòl pou l fonksyone e pa bliye OPEP se Òganizasyon dè peyi pwodiktè de petwòl. E pa bliye tou Venezuela se youn nan peyi ki gen pi gran rezèv petwòl nan mond lan. Kounye a retwouve l nan yon sitiyasyon, medam e mesye, kote l pa gen petwòl pou l fonksyone, sa vle di anpil. Donk sitiyasyon sa a rive nan nivo sa a akoz ke Etazini met sanksyon ekonomik sou peyi Venezuela, kote yo pa gen aksè pou yo fè mentnans nan izin yo, e se sa ki ta diminye pwodiksyon yo te konn fè nan tan lontan, e chak jou pwodiksyon an vin pi ba, chak jou pwodiksyon an vin pi ba. Kounye a yo rive nan nivo kote yo pa gen petwòl pou yo fonksyone. Ou ka imajine yon peyi ki soti de pwodiksyon, de pwodiktè de petwòl a enpòtatè de petwòl. Sa vle di anpil. Sa vle di, Venezuela fè bak anpil nan nivo sa. Sa vle di, yon peyi ki te nan nivo sa, tonbe l nan nivo sa kounya, sa vle di anpil. Kriz ekonomik la agrave tout selil anndan Venezuela, men ki kriz ekonomik sa rive nan nivo sa, se paske Washington, pou bokou, paske si l pa t met sanksyon ekonomik sou do Venezuela, m sèten yo t ap fè tout sa yo konnen pou yo reponn ak bezwen popilasyon an. E donk, Venezuela ki te, depi an janvye ane pase, kote lidè opozisyon an ki se Guaidó deklare tèt li prezidan, pa janm sispann fè fas ak kriz chak jou. E Etazini avèk Guaidó o sant de chak grenn kriz sa yo. Donk, difèt ke gen pwoblèm petwòl nan peyi Venezuela, yon kagezon petwòl ki ta sipoze rive jounen jodi a nan peyi sa a, ki se Venezuela, malgre gwo tansyon ak gwo mezi Etazini pran pou anpeche bagay sa rive, men yon kote lidè Venezuela yo fè konnen, ki se minis defans lan espesyalman Vladimir Padrino Lopez, li di, li ta deklare, de tout fason, nou bezwen petwòl e n ap jwenn petwòl la. E n ap fè tout sa n konnen pou petwòl la rive e lè pou petwòl la ap rive, n ap akonpanye l avèk kèk avyon de gè ke nou menm nou gen nan peyi Venezuela pou pèmèt ke petwòl la rive nan peyi Hugo Chavez lan k ap fè fas ak sitiyasyon kritik kote menm anbilans pa jwenn gaz pou yo woule afen ke yo kapab transpòte malad an plèn pandemi de kowonaviris, medam e mesye. Donk, analiz nou an se la l ye jounen jodi an. Si Washington avèk sanksyon l mete sou Teheran e Caracas, jounen jodi an, kote Caracas ap fè Venezuela ki se ap fè fas avèk sitiyasyon kritik sa, e Teheran ki deside vann Caracas petwòl e Washington pa vle. Se la deba a ye. Ann di, 2 peyi ki anba sanksyon amerikèn, ki se Iran avèk Venezuela, sa pa ditou yo pa ka fè kòmès. Pa gen okenn kote l ekri, men ou konnen. Etazini se gwo bout, se gwo peyi, e l ap batay pou le leadership mondyal, men pa gen okenn fason l ka kenbe le leadership mondyal san l pa peze lòt sa k pi piti yo. Enben, se la tansyon an, se la deba ye. Donk, si bato gaz Iran yo dwe rive e Etazini ap fè menas, se paske tou senpleman li bezwen jwenn bout Nicolas Maduro, sitou nan faz kritik sa, paske lè ènmi an pa gen aksè pou l fonksyone, e lè sa l vin pi fèb, ebyen, pou Etazini se yon bòn opòtinite pou yo jwenn bout lidè Venezuela ki se Nicolas Maduro. Donk, men san bliye, sa fè kèk tan nan rejyon Karayib la, Etazini te deplwaye yon pakèt patwouy, tankou yo di, pou lite kont trafik dwòg. E sa yo toujou di. Men, èske se pa dèyè yon mi yo kache pou yo ka atake peyi Hugo Chavez lan, medam e mesye? Yon kote Etazini nan rejyon an avèk bato Iran ki gen pou rive, e ki gen pou rive nan peyi Venezuela, bato petwòl sa yo ta dwe rive jounen jodi an ki se 23 me 2020 an. Donk, n ap swiv kijan sitiyasyon sa ap evolye. Kenpòt sa k di, kenpòt sa k fèt, n ap vin enfòme w sou chanèl YouTube sa. Donk, paske yon kote Iran deside, e Venezuela deside tou pou l resevwa sa y ap pot ba li a. Nou pa konn an echanj de kisa, si se lajan, si se lò. Men yon lòt kote, Etazini ki pa vle paske se yon opòtinite pou li, pou l jwenn bout Nicolas Maduro. Donk, peyi Venezuela, sa fè plis ke 8 semèn kote manke petwòl nan peyi a pou yo fonksyone. E sa ki ta afekte tout gran vil nan peyi sa, e sa ki ta koz tou peyi Venezuela ap tann gaz sa avèk anpil enpasyans. Donk, nou ka konprann, depi pa gen petwòl nan peyi, machin pa fonksyone, prèske selil yo, tout selil yo paralize, otèl, lopital, menm malad ka mouri tou pou mank de elektrisite, medam e mesye. Donk, yon petwòl ke Venezuela ap tann e Iran deside pote l, yon lòt kote, Etazini ap bay presyon. N ap swiv kijan bagay sa ap fini, men gwo kesyon n poze, èske se meyè moman pou Lèzetazini ta ogmante presyon sou peyi Hugo Chavez lan, paske an plèn kriz de kowonaviris, nou konnen Nan moman sa a, nenpòt sa k te egziste antre ou menm, ou pa t renmen yon lidè, ou te renmen yon lidè, se yon moman pou ta fè yon leve men nan tansyon ta mete, men Etazini pa wè l konsa, li kontinye peze e Venezuela ap lite pou l wè si l ta soti, li oblije tyeke zanmi l de long dat pou wè si l ta fè fas ak sitiyasyon sa e kòman yo dwe soti fas ak sitiyasyon kritik sa. Donk, tankou m te di w medam e mesye, se sa nou te vin pataje avèk ou sou chanèl YouTube sa. Venezuela, nou ka panse anpil sou sa ki soti de pwodiktè de petwòl a enpòtatè de petwòl. Tou senpleman, Lèzetazini oubyen Washington met sanksyon sou peyi sa, li pa ka bouje e sa rann ke majorite popilasyon ap viv nan difikilte, anpil ladan yo tou kite peyi a, kote yo al viv lòt peyi tankou Brezil, Paragwe, Irigwe, Ekwatè, Pewou, anpil ladan yo kite Venezuela tou senpleman paske Venezuela, yon peyi ki te trè rich alepòk, retwouve l nan yon sitiyasyon kritik konsa e via sanksyon ke Lèzetazini mete sou li e yo pa ka fonksyone. Donk, pèp Venezuela ap soufri, men m sèten se pa lidè Venezuela ki ta renmen wè y ap soufri, se tou senpleman paske gen lòt moun ki gen pwòp enterè pa yo bezwen defann nan peyi Venezuela e yo jwenn yo fè fas ak yon lidè ki pa tèt pete, yon lidè ki gen rezistans avèk yon lame ki patriyòt ki kanpe pou ede Nicolas Maduro fè fas ak sitiyasyon sa a. Nou espere yon jou kote chak peyi ap konnen tout peyi gen dwa pou yo fonksyone libe libè e sanksyon yo ap leve e konsa pèp Venezuela ya tounen lakay yo e peyi a rekontinye fonksyone tankou l t ap fonksyone oparavan an. Yon peyi ki te trè rich retwouve l nan sitiyasyon sa a, sa mande reflechi. De pwodiktè de petwòl a enpòtatè de petwòl, sa mande reflechi. Babay tout moun, se te yon plezi, n ap wè ankò nan lòt videyo.